Yon ti sigjesyon pou nou menm k ap resevwa moun ki vini nan pwogram imanitè, gen anpil nan yo ki pa t gen tan ann Ayiti oubyen ki pa t gen okazyon fè eksperyans avèk labank. E mwen remake ke sa bay anpil kè kase, si m ka di, li bay yon ti pwoblèm, oke. Lè moun nan rive labank premye fwa, epi li vrèman pa konnen kisa l vin regle. M ap mande nou, nou menm, tanpri, pran yon ti tan, ou menm ki gen yon moun w ap resevwa, oubyen ou menm ki gen yon moun pa w ki vini, nou pa bezwen pè pale sa avè l. Se ann Ayiti nou pa pale de lajan. Se ann Ayiti nou pè di konbyen kòb n ap touche, kòmsi yo ka manje nou, lòt kòlèg ka fè jalouzi, oke. E Etazini pa gen tout koze sa. W ap pale a moun nan, epi li di w konbyen kòb ou touche pou lè a. Sa di w 14 dola. E a non, fò w chèche yon djòb 16 dola, fò w chèche yon djòb 20 dola, fò w tounen lekòl pou w ka jwenn yon bagay 30, 40 dola. Yo pale de lajan, li pa yon pwoblèm. Donk, aprann moun yo ke yo bezwen genyen kont labank. Paske sistèm isit, se pa tankou lakay nou, fòk anpil kach, ou konprann, w ap konte kòb pou yo wè. Pa gen moun ki care pou kach ou a isi. Isit, bagay ki pale se kredi. Si w pa gen bon kredi, ou ka wè w pa janm ka reyalize anyen. Paske tout sa w bezwen achte, premye bagay y ap tcheke se kredi w. Pou w gen kredi, fò w gen kat kredi, kote ke w kòmanse fè eksperyans, depanse, ranbouse, epi labank pral wè ki disiplin ou genyen nan mennen biznis ou. Lè m di biznis lan, se pa yon biznis ou genyen, tankou m ta di w, boutik, komès, whatever. Non, lè nou pale de biznis, n ap pale de afè. Sa vle di ke ou gon kat kredi, epi se ladan w achte, e se li ou sèvi pou w depanse nan bagay regilye. Ebyen, kounye a, kòman w peye l? Èske lè dat ou rive, ou pa kite dat ou depase? Pa koute moun k ap di w konsa, wi, a, ou pa bezwen bat kò w, menm si yo ba w yon dat, ou ka pran 2 jou oubyen 3 jou apre. Se pa vre, oke? Ou wè isit, si gon bagay yo pa fè, se bliye. Si gon lòt bagay yo pa fè, se padone w lè w fè yon erè, oke? Ou gen labank, ou gen imigrasyon, yo pa konn bliye. Donk, fè respè nou, fè atansyon. Donk, kounye a, nou menm ki gen moun ki vini, pale sa avè yo, mete yo alèz, pa gon wont nan sa, pa gen pèsonn ki fèt tou konnen, tout moun se aprann yo te aprann. Montre yo kòman pou yo kreye yon adrès imel, paske se premye bagay, depi w vin labank lan, yo pral mande w imel, yo pral mande w pou w telechaje aplikasyon bank lan sou telefòn ou. Bagay sa yo se bagay ki esansyèl. Kounye a, m pa konn kòman nou pral fè avèk moun nou refize aprann li yo, paske, ey, se yon minimòm li ye, oke, se yon minimòm. Menm si se non ou ka ekri, menm si se nimewo telefòn ou ou ka aprann konnen, se yon minimòm. Pa gen wont, pa gen wont non. Se yon reyalite l te ye, nou te ka viv san li, nou te ka viv san konn li, san konn ekri, men kounye a nou vin konnen ke, ey, li difisil paske jan tan ye a, gon minimòm fò nou genyen. Donk, m ap konseye nou sa, aprann kreye yon adrès imel. Labank lan ap bezwen sa yo rele PIN number, PIN nan, se yon nimewo idantifikasyon li ye pou kapab antre sou kont ou, w ap bezwen l, oke? Ou gen dwa pral di konsa, o, m pa vle moun konn afè m. Enben, se sa, PIN number a se yon nimewo sekrè ke l ye. Aprann moun yo kreye sa yo rele yon password. Aprann yo kisa ki yon lèt majiskil, kisa ki yon karaktè espesyal, oke? Paske lè y ap kreye kont lan, ofisye a se devwa l, ofisye labank lan, se devwa l pou l ba w bon sèvis, pou l souriyan. Men, yon pwoblèm ki genyen, ou pa debake isit, tankou m ta di w, lè nou lan peyi nou, nou bezwen labank, nou just ale, fò nou jwenn sèvis, oubyen nou abitye pase anpil tan, tankou nan sal datant kay doktè, sa pa fèt konsa isit. Tout bagay se randevou. Donk, si kounye a w al labank, ou pa t gen randevou pou sa w vin regle a, ofisye a gen pou devwa pou l sèvi w. Men, si l gon moun ki gen randevou, epi kounye a k ap rive a tèl lè, enben se dwa l tou pou l di w, l ap oblije fin avè w pou sa w bezwen pwochèn fwa, pou w pran randevou. Kisa m remake? Pifò konpatriyòt nou yo, plis tan yo pèdi yo menm, se paske gon ekip bagay yo pa t gentan prepare. Men gen moun tou ki pi entèlijan, depi lè y ap rive labank lan, yo te gentan download aplikasyon bank kote yo prale a, yo gentan konn kòman pou yo itilize modpas. adrès email, kòman pou yo kreye yon PIN number, epi yo pa pèdi tan, trap de, paw, tout afè yo regle. Donk, aprann ti bagay sa yo, epi n ap wè diferans lan lè nou bezwen fè yon tranzaksyon. M ap tounen pou m di nou, lè n ap ouvè kont yo, kijan pou nou fè l, kisa pou nou chwazi, poukisa se sa nou chwazi. N ap kontinye fè ti pawòl lizay sa yo, paske se youn ede lòt, youn sipòte lòt nan moman an.